Gade koze la, gade koze la, gade koze la. Yo, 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 kouman de pa dlo a? Yo, fò m tranble mwen. Dlo a frèt, monchè. Non, li p ap gen. Eh, non. Gon lòt dlo, papa. Senchòk. Wi, Senchòk pa fon, papa. Senchòk pa fon, se. Si men wè tèt dlo a, e bon ka pou nou pase la. Mezanmi, sa se nan lakou Bèl Fòtin. Lion li menm k ap layite l, k ap ouvè kò l, e ki sanse e mete anpil moun an defisi la paske gen anpil moun k ap fè gwo depans, gwo defisi. Dlo a li menm ki inonde kay moun yo. Oh oh. Mezanmi 390 moun pataje live la. Lè se plezi, lè se pwogram nou pataje l. M kontan, sa fè m plezi, men la son sikonstans. Ebyen, pataje l pou plis moun kapab viv, pou plis moun kapab wè kòman Lion li menm l ap fè dega nan zòn Bèl Fòtin. Pi presizeman kay Mande Granmoun. Sa se stang Mande Granmoun ki anba dlo n ap gade la. Sa se kay ki anba dlo. 435 moun pataje live la. 447 moun pataje live la. Nan kad sitiyasyon la. Ou konn kote m sot la? Men, men nèg yo. Men, dlo a la. Nèg yo, bon. Wè, l tonbe nan twou a, wè. Gèlè obo, obo gèlè. Ay mamina mwen, nèg kyès sosyòl la. Ah, ben, ou mèt dlo. Hey, kòman ou ye, menm? Kòman ou ye? Ap gen match jodi a. Mezanmi, yon moun tag Immaculat Georges pou nou anba live la. Yon moun tag Immaculat Georges pou nou, silvouplè. Ki gran vil la. Immaculat Georges, wi, dlo antre lakay ou. Kenbe, kenbe, kenbe. Kenbe, kenbe, kenbe. Georges. Eh, talè, papa. Eh, men pral avè, mesye. Eh, papa. M pa bezwen ale pi lwen, papa. M pa bezwen ale pi lwen, mesye. Ban m tounen, papa. Bon, men mwen te ka la, men. Tout bagay gen dlo, se ki pa enpòtan. Ey, mesye. Bon, ti dèlko anndan sa, dat m depi bwè, mesye. Ki ba la, ki ba la. Kounya la, dèlko pa bwè dlo. An te ka pa ki la dèlko. Ki ba la, Non, pa dèlko, dèlko, mesye. Dat m depi bwè dèlko sa, mesye. Ban m mete m pi la. Ban m mete m pi la. Atansyon, manchèt la. Imakila Jòj, montre w lakay ou, dlo a pase lakay ou. Sa se Bèl Fòtin pou moun ki ap mande yo. Sa se nan zòn Bèl Fòtin, kay mande granmoun. Ebyen se la nou ye. Pou moun k ap mande ki zòn yo, Leyogàn, nan zòn Bèl Fòtin. Ok, nan zòn Dabòn, nan zòn Dabòn, pi presizeman Bèl Fòtin. Se la nou ye, nou konnen.